Yo koridò. Yo koridò. Poko. Sa ka fèt men? Yo, si se pa ou nèg zam te bò la, wi frè. Sa k jere menm yo, kòman mouvman an ye? Yo, nèg la men, nèg poze men. Yo, ou mieux ou ye bro, wi nèg. Pale, pale vit, pale vit, paske gen yon pil bagay m ap regle. Yon masisi m gen k ap byen jere m konsa nan moman an wi men. Mete m anlè men. Yon nèg ki pa renmen masisi nan lavi w nan moman sa nèg. Kijan w fè viv nèg? Nèg la p achte bèl rad pou mwen, bèl tenis, m ap woule machin ble men. Pa bay jwèt non nèg. Bon bagay men. Yo, Masisi w ap pale m de li la wi frè m. Monchè. Touka, oh, veye w, pito di m antre, pa vin foure mouton m la menn. Kòman? Yo, m pa nan kaka masisi w ap di m la. Jezi tande wi. Tande m ap pale avè w menn. Ou wè yon nèg nan moman sa la k pa gen masisi nan vi l, se kòmsi w p ap viv menn. Paske nèg la gon jan l ap byen jere w menn. Nèg la ap ban m sa m vle menn. Yo, M ap byen viv. Depi w manje nan Menm machin nèg la ap ban m, w ap di m. Sa w ap di konsa nèg? Depi w manje nan yon masisi, ou pa fouti grandi, ou pa fouti al nan syèl. Yo, m pa nan bay kaka masisi sa menn. Enben nèg, menm dèl yo ta mouri deja, ou p ap grandi ankò. M pa nan kaka masisi sa w ap pale m la menm, m pa nan masisi w la menm. Hey pitit, m ap nan ti ranje enstriksyon. Sa w di la? M kòmanse tranble la a non. Bon fout. Koridò, rantre, rantre. Ou deja pa ka ban bon randman deja. Ann ale pitit. Baba.